Wak la, frè Josie, how are you? Byen, byen, men. Konn jan nou kanpe la nou menm non mesye. Ki may nou? Men m anvi gon ti fanm la pou m fè rès vi m men. M anvi fè vakabon. Moman sa yo pou pa pale de lòt bagay pito men se fanm ou mete l o fon. Anplis m anvi al lekòl tou menm. Oh, sa gen la ti mesye? Oh, sa gen la? Sa gen? Mwen la e gwo pisan. Granmoun sanwont. Gade eta yo, gad. Mesye, maran pa manje. Men m wè nou sal mesye, yon wòl m bezwen ba nou tou la. Ki wòl nou? Gon granmoun ki rele Pè Fobo mesye. Li bezwen yon ti fanm, misye gen yon pakèt kòb nan men l. Li bezwen pran kòb la. Kiyès nan nou wè, nou wè ki ka tounen yon fanm la pou m pran kòb la nan men l? Avan sa, konbyen w ap peye nou? N ap separe l monchè, nèg ki kapab. Konbyen kòb li ye? Misye gen plis ke 100 000 dola nan men l. Men sa? Amen gade misye pran ti Yo, leve pou wè. Leve, leve. Kanpe pou wè men. M pa ka fè l, Richard ka fè l. Men, nou wè m gen fòm pou fè bagay sa. Ou pa nou gen men, chwazi misye pito monchè. Sa w di, papa? Sèlman mesye mwen, si m fè l, nou pa jwenn menm fòs konba ke m. Non monchè, w ap separe a nou, w ap ba nou 3 ladan l. Y ap jwenn yon ti bagay fè l kòb la e pou mwen avè l. Kot granmoun nan ye la menm? Anba a la l ye monchè. Menn fòm ladan l wi menm. Non, talè papa, fò w gen yon rad pou w mete menn. Fò w gen yon rad fanm pou abiye w fanm. Monchè ti do e dat m bezwen yon vye fanm m pa ka tounen. Si m te jwenn vye fanm nan chèchè m t ap dòmi mwen sèl an mwen. Si m te adje lavi. Bon gade mwen. Se granmoun nan di fon ti bondye ki jan w ap fè. M ap fè konsa. Men e tete m pa gen anvi. Talè monchè. Talè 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 talè. Non monchè sa pi bon. Sa twò di monchè enbesil sa twò di. Granmoun nan pa ka wè tete w bout bra konsa. Mwen dous wi an palan de sa, mwen dous wi. Rete tande papa pou w pa tou tounen masisi vre menn. Jan ou bon jan w ye a papa. Ann ale. Ou bon menn, ann ale. Kote granmoun nan ye? Talè talè. Anba ale monchè ann ale. Kite vaka mesye rete tann nou la. Ann ale. E si granmoun nan ta vle manyen m? Arete monchè. M pral bay non achte yon bagay nan kòlmat la ba ou. Si l ta bezwen manyen w, w ap di l ou p ap ka fè anyen jodi a ou gen san. Men pou l ba ou kòb, demen w ap retounen. Pa e san ap vin. E si l di pou m bay wè? W ap ba l wè monchè. Bèl lide, bèl lide, bèl lide. Ann desann, ann desann. E, m pral bon sou ti granmoun sa. E, kiyès sa, en? Pè Fouco konn kiyès sa monchè. Ah! Gade ti bgay la, kouman w ye? Ah, m anfòm Pè Fouco. M kontan tande w wi. Ah monchè, bon m te di w m ap jere. M ta bay manje la. M te di w m ap jere tout bagay Pè Fouco. E vre? E fanm nan m voye ba w la, papa. Fanm nan? Oh oh. Enben, fanm nan deja rive lontan Pè Fouco. Ou mache kore? Oh oh. La ou menm ki konnen si lajan w pa pre fè pou ou degaje w, ou menm ki konnen. Pa gen pwoblèm non. Ou konprann? Se fanm nan. Vin ak fanm nan, Antre, antre, li bezwen w. Degaje w, lajan fè pou ou, lajan. Pou m peye a, a men bagay sa m pa renmen an non. Ata tcheke, ata chèk ou ka bay tou fè foubou. Non, lajan konplè depi ou. Ah, ok. Ya misye, misye ban kòb la deja, nou fin wa rive jwenn nan, ok. Vini. Bon, m lage wi. Non, nan bouch. Non. Kòman madmwazèl? Eh, fè foubou. Se nou ki bagay, bagay, bagay sa? Wi. Hey! Talè, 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 fò ti m Hey! Gason pa w. Gade, gade.